Bonjou, bonswa a tout super branche Tchaka News TV yo. Jodi a mwen pote pou nou ribrik byografi sou chanèl la. Ebyen, nou pral pale w de yon maestro ki fè anpil bagay nan HMI la, ki rele Jean Hérard Richard, ke nou tout konnen sou non Richie. Vwala, nou pral fè byografi Richie, yon kokennchenn gason, yon maestro ki pase de prezantasyon, donk se pa fasil pou fè byografi bout tonton mesye sa. Antouka, se sa mwen pote pou nou, byografi Richie, le maestro de Klass, l'ancien maestro de groupe Zenglen. Ok, mwen retounen, pa bliye nou sou Tchaka News TV e n ap swiv ribrik byografi. Abòne ak chanèl la si w potko fè l. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Byografi Jean Hérard Richard. Jean Hérard Richard, ke nou tout konnen sou non atis li ki se Richie, kontrèman ak sa anpil moun panse, Richie pa fèt Okap. Richie fèt pito Pòtoprens, yon 4 novanm 1969. Men papa Richie te vle pou Richie grandi Okap. Sa vle di Richie fèt Pòtoprens, se vre, men li grandi Okap, se la li fè etid primè li, chez les Frères de l'Instruction Chrétienne du Cap-Haïtien, e la tou li fè etid segondè li tou au collège Notre-Dame et au lycée Philippe Guerrier. Richie ki grandi avèk grann li, ann di pito manman papa l, e papa Richie se te yon ougan. Men depi tou piti, Maestro Richie se mizik ki te enterese l. Jounen Richie p ap byen pase san mizik. E premye enstriman Richie ta pral manyen nan vi l, se pa t batri, jan nou tout panse l lan, men pito tanbou. Ki kote? Ebyen, se te kay papa l, ki te yon ougan, comme je viens de le dire tantôt. Maestro Richie ta pral fè premye eksperyans ti djaz li, si nou ka rele l konsa an tèm afektif, avèk Power X. Lè sa, li te aje sèlman de 13 an. Li te gen avèk li zanmi danfans li ki se Nixon Mésidor, actuel bassiste du groupe Klass. Sa vle di, 2 mesye sa yo zanmi lontan. Se Richie ki te pi piti nan gwoup la, men se li ki te maestwo gwoup sa. Paske depi tou piti, maestwo Richie te gen yon sans mizikal trè pouse. Power X ki pa t vrèman yon djaz konpa men ki t ap jwe pito yon mizik un peu alternatif. Maestro Richie admèt ke yo te trè chanse, yo te trè chanse paske a lepòk yo te jwenn sipò ni Septentrional ni Tropicana. 2 djaz sa yo te konn kite enstriman yo pou ti mesye Power X yo jwe avèk yo. Donk se te vrèman yon sipò ekstraòdinè. E se pa pou san rezon Richie di li toujou renmen, se avèk plezi, se avèk anpil lanmou, li toujou ede djaz k ap vini yo, ti djaz k ap vini yo, si n kapab rele yo konsa an tèm afektif, nan ba yo konsèy, nan ede yo jan li kapab. Paske li menm tou, lè l te fèk ap vini avèk djaz pa l, li te jwenn anpil sipò bò kote ni Septan ni Tropicana. Arive an filo, Richie te vin kite Ayiti pou li al viv Ozetazini. E se la ke li te fòme dezyèm djaz li ki te rele Tapaj. Tapaj ki te genyen kòm chantè Gazzman Couleur, Tapaj tou ki te genyen kòm kibòdis Maestro Arly Larivière. Men alepòk, se Richie ki te maestwo djaz sa. Arly Larivière pa t twò konfòtab nan djaz sa paske li te twouve ke djaz la t ap jwe yon mizik ki pa twò komèsyal. Se konsa Tapaj ta pral kontinye sou wout li jiskaske mesye yo te deside kanpe djaz la. Richie te plis ale nan pwodiksyon, Richie te plis rete nan estidyo pou li pwodui. Arly Larivière e Gazzman Couleur yo menm yo t ale nan Zenglen alepòk ki te Zenglen Plis. Kèk pèsonalite ki enspire Richie sitou nan zafè ekri. Genyen Ralph Boncy, Manno Chalmay, Bito Varobah, 3 pèsonalite sa yo enspire Richie nan zafè ekri, selon sa atis la konfye nou. Pour sa longue carrière au sein du groupe Zenglen, anpil moun pa konnen ke Richie te antre nan Zenglen kòm gigè, jis pou l bay Brutus yon kout pous, yon kout men. E se Brutus ki te mande Richie èd la. Richie te fini pa asepte. Donk, Richie pa t antre nan Zenglen tou mayestwo. Se te kòm gigè. Aprè kèlke ane, Richie te vin mayestwo Zenglen. E nou tout konnen ki kalite travay kokennchenn mayestwo sa fè nan gwoup Zenglen. Te vrèman kite mak li, li kite anprent li sou gwoup sa, paske li reyalize de travay sipè, ipè ekstraòdinè nan gwoup Zenglen. Dans des albums très appréciés par les fanatiques, tankou nou genyen Easy Konpa, Do It Right, 5 Etwal, Le Konpa, Richie and Zenglen, tout albòm sa yo se albòm Richie pwodui pou Zenglen, li ekri anpil e se albòm hit yo ye, albòm sa yo chaje hit ladan yo. Tout sa pou vous dire que Richie te reyalize yon travay vrèman ekstraòdinè, yon travay ke tout moun apresye nan gwoup Zenglen. Donk li kite mak li, li kite anprent li sou gwoup sa. Aprè plizyè ane Maestro Richie pase nan gwoup Zenglen, Maestro a te vin anvi fè yon lòt bagay, li te anvi pote yon lòt koulè. E kòm Zenglen te gentan genyen pwòp koulè pa li, Richie te wè se kite pou l kite Zenglen. Se konsa, desanm 2011, Richie ta pral pran yon desizyon ki ta pral sekwe makèt la, ki ta pral sekwe etchenmay la, kote ke li ta pral pran desizyon pou li kite Zenglen e fòme pwòp gwoup pa l. Bagay sa te fè anpil pale anpil, men nan moman m ap pale ansanm avèk ou la, nan moman m ap fè byografi Maestro Richie an la, Klass se youn nan gwoup ki gentan pi respekte nan etchenmay la. Paske yo gentan travay anpil. Yo gentan sou 3 albòm ki se Fè l vini avan ke yo te sòti nan ane 2013, Fè l ak tout kè w ke yo te sòti nan ane 2016 e Ret nan liy ou ke yo fèk sòti la pou ane 2019 lan la. Sa vle di Klass gentan poze anprent li nan etchenmay nan la. Avèk kisa? Paske se yon gwoup ki trè disipline, nèg yo gen anpil disiplin. Richie kòm maestro met anpil disiplin nan gwoup sa, travay dekip la respekte. Vrèman felisitasyon a Richie. Richie vrèman se te yon pakèt pawòl anpil lè l te pran desizyon pou li kite Zenglen, paske Richie toujou di Zenglen se kè li, ok, se pa pou san rezon toujou di my name is Zenglen. Sa vle di li poze anprent li sou gwoup sa. Men kòm li te vle fè yon lòt bagay, li te deside kite gwoup Zenglen pou li fòme Klass. Sa nou tout pa konnen, Richie pa sèlman rete dèyè batri a oubyen rete lakay li ekri. Richie se te youn nan gwo aktè ki t ap goumen pou yon asosyasyon dè mizisyen ayisyen. Men, malerezman, sa pa mache, petèt paske tout pa t wè nesesite ide sa. Lè m di tout pa t wè a, sa vle di tout mizisyen yo pa t wè nesesite ide sa. Donk, sa pa mache. Nou espere yon jou, bagay sa ap reprann, tout mizisyen yo ap wè itilite yon asosyasyon dè mizisyen ayisyen. Vwala, se te byografi du grand maestro Richie, Jean Hérard Richard, ke nou tout konnen sou non Richie. N ap di pou n tèmine, succès continue pour le groupe Klass, succès continue pour Maestro Richie, Kontinye ba nou bèl kout plim sa yo. Kontinye ba nou bèl mizik sa yo. E Tchaka News TV tou onore w nan ribrik sa, jis pou fè lòt moun ki potko konnen yo aprann de bagay ekstraòdinè sou gran mayestwo sa ke nou gen chans ap viv nan moman n ap pale ansanm avèk ou la. Nou gen chans ap viv tout èv mayestwo sa ap pwodui pou le piblik ayisyen, pou le mond antye an jeneral. Vwala, n ale, se te byografi Richie, yon lòt byografi yon lòt pèsonalite k ap fè yon travay pozitif nan nenpòt domèn. Se pou byento, m ap di w abòne ak chanèl la. E si w potko abòne, oubyen si w te gentan abòne tou, fè yon lòt moun abòne. Si w gentan abòne, pa bliye klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon yo, sa vle di tout alèt yo, a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. N ale, randevou a la pwochèn.